ki zuzu pi fasil pou renmen tande. Fanm ki pi fasil pou renmen se fanm zuzu. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonsoir tout moun! Se Querida Gina! Nou kanmenm avèk menm rad yo paske se menm jou a m filme 2 videyo pou nou. Ok, nan videyo sa, nou pral pale de kòman pou renmen avèk yon fanm ki zuzu. Sa m konn mesye yo pè sa anpil la. Se poutèt sa m pote videyo sa pou nou, ok? Paske mesye toujou ap di, ah, entèl twò zuzu, mwen menm, m pa pral sou fanm sa. Yo toujou pè, yo panse fanm nan pral fè yo wont. Ban m di w, m pral fè w jènjan kounye a tande, m pral retire vye mit sa nan tèt ou. Bon, ban m di w, ou wè fanm ou panse ki pi difisil pou renmen avèl, se fanm ki zuzu ki pi fasil pou renmen tande. Fanm ki pi fasil pou renmen wi, se fanm zuzu. M pral mete w sou men w tande. Ah! Ou panse bagay la gen maji ladann? Ban m di w yon bagay. Avan n antre nan videyo sa, pa bliye kite yon like nan videyo sa, paske mwen menm m pa vin pou lapè, ok? Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon like nan videyo sa, pa bliye swiv mwen sou Facebook ki se Querida Gina Gladine, Instagram mwen ki se Querida Gina. Ann antre nan videyo a, m pral mete prensip sou ou, tande. Premye teknik pou itilize pou renmen avèk yon fanm ki zuzu, ou konnen fanm ki zuzu kòman yo ye? Fanm ki zuzu toujou diferan, ok? M pral montre w kòman pou renmen avèk yon fanm ki zuzu. Premye teknik w ap itilize, ban m di w, si w abitye wè l, kòmsi li rete sou menm zòn, nan menm katye avè w oubyen nan lekòl ou, gade, swiv li. Sa w ap fè an premye, se gade kiyès li ye. Kòmsi swiv li, menm si w pa konn pale avè l, swiv li, swiv li, epi kòmsi gen kèk ti bagay w ap ka wè, kòmsi gen kèk ti bagay w ap ka wè, w ap wè ki stil de zanmi l genyen, gen kèk bagay kòmsi w ap ka kòmsi dekouvri pou kont ou, ok? E dezyèm teknik sa w ap gen bezwen fè, se kanpe nan miwa pa latèt ou. Gade w, ok? Kontanple tèt ou, gade kisa w gen lakay ou ke ki bon, kòmsi kòman w pral ka rive sou fi a, ou konprann? Fè kèk ti repetisyon, ou konprann, nan miwa lakay ou, bagay sa yo, ou konprann sa m di w la? Twazyèm teknik w ap itilize ki se kisa? Lè w wè l, salye l. Li pa djab. Kòman w fè pè rive sou li a? Oh! Lè w wè l, salye l. Bonsoir demoiselle, bonjour demoiselle. Pa kouri al di l bonjou la belle, silvouplè. Ok? M konnen nou. Ale, ale dousman, dousman. E pa premye jou w wè l la lè w fin di l bonjou a, e pa kounye a pou al gentan di, sa w panse l ta ban m nimewo telefòn ou. Gade je l ap bon an lè l pa atrap ou. Lè sa w pral di l zuzu, se non, se ou k mal rive, ok? Ou fin salye l, l ale. Pa gen anyen plis w ap di l ankò. Dezyèm fwa ankò, salye l. Bon, ou ka menm pwolonje l pou twazyèm fwa, ok? Twazyèm fwa, kounye a lè w wè l, ou ka kòmsi, si l ba w chans kanpe, ou ka kanpe, oubyen ou ka di l, tèl bagay, ou menm pran yon pòz, yon bagay ou t ap mande l, e ban m di w yon bagay, tèl bagay, ou konprann? L ap kanpe pou l tande w, ok? Lè l kanpe, kounye a w pral di l, a, kòman w rele? Ok, li ba w non l. Nou fè yon konvèsasyon, ok? Epi, remèsye l, di l ke l saj, tout sa yo. Waw, m twouve w vrèman saj, bagay sa yo, m renmen fason w. E ou fin ok, ou fin prezante, ou fin di kiyès ou ye, tout sa, ou fin pale l, ok? Epi l ale. Ou poko ka kouri mande l telefòn li non. Silvouplè, ou poko ka kouri mande l telefòn li non, ok? E lè w re-rankontre l ankò, ou resalye l menm jan ankò. Bonjou, kòman w ye, bagay? Epi m di w, si w konn pral fè ti bagay komik ou, mete bagay komik ou an e lòt kote pou mwen. Ou pral fè kòmsi bagay komedyen ou rive. W ap fè tout grimas. W ap fè l, w ap fè l pou mwen lè l pa atrap. Paske fanm pa renmen twòp grimas sa yo devan l, ok? Fanm pa renmen kòmsi ou se, w ap, ou akò, ou pa gen kote pou mete. Gade, mete w byen, ok? Se pa devan yon dyab ou ye, se devan yon fanm ou ye. Se li pa gen anyen, se sèlman zuzu l zuzu, ok? Mete w byen devan l pou pale avè l, ok? Ou kòmanse pale, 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 epi ou ka di l, e, sa w panse, e, ban m nimewo telefòn ou, bagay sa yo, e, m ap ka toujou salye w le maten, tout sa yo, bagay pou nou ka pale, bagay. Fò l ta yon dyab sèlman pou pa ta ba w nimewo telefòn li. Paske ou pa montre l ou vin koze, ou sèlman ap bagay li, bagay sesi sela, ou konprann mwen, epi l ap ba w nimewo telefòn li. Lè l fin ba ou l, ou poko ka kouri koze toujou. Gade, menm si w te konn leve la nan kabann ou a midi, w ap leve bonè. Se mesaj ou ki pou rive an premye sou telefòn li, ki pou di prensès la bonjou, ok? Di prensès la bonjou. Mande l, mande l ki pwogram li pou jounen an, ok? Bagay sa yo, swete l yon bòn joune, ok? Ou pa kòmsi twò, twò fèmen l tou nan pede pale, pale, pale. Ok, li fin ba w pwogram li pou jounen an, si l pa t tèlman okipe, a midi ankò, mande l si l bagay, si l manje, si tout bagay anfòm pou li, èske prensès la byen, ok, pa bliye ti mo prensès la, ou konprann, èske prensès la anfòm, èske prensès la byen, Zuzu renmen lè w trete l byen, ok, Zuzu renmen sa anpil. Gade, m pa met Zuzu a nan pla men w, ok. E aprè midi ankò, Ekri prensès la pou konnen èske l soupe, èske l anfòm, èske jounen l te byen, èske pa gen moun ki fè l fache, èske tout bagay ale byen pou li, ok? Si l ba w chans kòmsi pou nou kontinye pale, oubyen tou ka mande lè nou kontinye pale kòmsi pou rès tan an yo, e nou pale tout 7, 8 è, bagay sa yo, kòmanse mande l kisa l renmen, èske, mande l kòmsi, fè kèk, e pataje kèk bagay avè l, mande l kisa l renmen, e ki stil de mizik li renmen, Pou ka vin konnen kiyès li ye, ki manje prefere l, ki koulè prefere l, kòmanse poze l kesyon, poze l kesyon, poze l kesyon. E aprè, ou mande l èske n ka rankontre. Si tout fwa l fasil pou li, ok? Mande l èske n ka rankontre, nou rankontre nou yon bar pou nou pale. Kòm nou deja pale, pa egzanp, ou gentan mande l ki koulè prefere l. Gade, ban m di w, si w te ka fè mwayen, si tout fwa ke ou gen koulè sa l di w lan, nan rankont ou menm avè l la, mete koulè sa ke l di l renmen an. Ok ou byen m pa konnen si l ba w aksè pou mande l ki koulè k ap sou li si l di w si fwa li dakò wi si fwa li dakò di w ki koulè l ap mete mete menm koulè avè l tou mete w fre mete w santi bon zuzu renmen fanm nèg fre zuzu renmen nèg ki santi bon ok mete w fre mete w santi bon pou al rankontre fanm nan. Ok e lè w rive andedan an pa kite l rale chèz pou l chita se ou k mete zuzu a chita ok m di w deja zuzu renmen atansyon zuzu renmen sa ou k mete zuzu an chita ok lè sa w pral kòmsi wè yon pakèt bagay lakay li e li menm tou l wè yon pakèt bagay lakay ou. E kounya lè w rive lakay ou, ou kòmanse ap remèsye l, ah mèsi pou ti rankont lan, m te kontan, m te kontan rankontre w, ah sa fè m plezi, m renmen tèl bagay lakay ou, ah m twouve w sesi sela, ou konprann? Kòmsi w ap chèche mo, w ap chèche mo, w ap chèche mo pou w rale l sou ou, ok? E kounya ou ka kòmanse di l lè m te bò kote w lan men kòman m santi m. M pa konn si w resanti sa m te resanti a. E te gon, te gon efè ki te fèt nan mwen menm. Kounye a ou kòmanse ap di l men sa w santi. Ou kòmanse ap koze a fanm nan. Ok? Pou fanm nan ta refize w, sof li ta gen mennaj, oubyen tou sof si li pa renmen w. E depi l renmen w, kòm sa, sa w, kòm sa w santi a li santi l tou, Fanm nan nan pla men w. Ok, bagay la pa gen maji ladan l. Afè kesyon lè w wè yon fanm zuzu ou pè rive, ou pè rive sou li a, bagay sa m fin avè l jodi a. Ok. Wè. E si tout fwa ke zuzu an pa ka sòti, toujou rete ap pale avè l nan telefòn, ok. Toujou rete ap pale avè l nan telefòn, pale avè l pou konn kòman jounen l ye. Si tout fwa ke Ban m di w, depi zuzu, depi l wè kòmanse w ap trete l byen konsa, w ap pale avè l byen, l ap kreye plis tan pou l pale avè w. Li menm k ap mande w èske w okipe, ok? Epi n kòmanse ekri, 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 ou mèt kwè m, li gen dwa pa t ka sòti nan jou w te mande l la, l ap kreye yon mwayen pou l sòti e pou l wè w, pou nou kapab gen chans pale. Ok? M te di nou deja ke m pa vin pou, m pa vin pou lapè. Medam yo, nou va ekskize m, paske m ap jere mesye yo byen, ok? Pa gen kesyon pou pè rive sou fanm nan. Rive sou fanm nan men. Oh oh. Bagay la pa gen maji ladan tande. Ok. Al eseye teknik sa yo. Lè fini vin anba videyo a. Fè m konnen si teknik la mache. E si w te itilize teknik sa tou pou te renmen avèk yon fanm zuzu. Fè m konnen anba videyo sa tou. On zuzu ki anba videyo m nan tou. Fè m konnen èske, èske m bay verite. Menm si m konnen w pa vle di l. W ap fache avè m. Ekskize m queen mwen yo. M bezwen jere mesye yo paske mesye yo plenyen twòp pou fanm zuzu. Yo panse fanm zuzu se dyab, fanm zuzu ka manje yo, fanm zuzu. Non, bagay la fasil. Fanm zuzu pa gen anyen ladan l kòmsi w te panse ki te yon pil bagay. Non. Ok? Ou pa bezwen pè rive sou zuzu ki nan zòn ou an. Kourine. Ah, si w te renmen videyo sa, pa bliye kite yon like ladan l, abòne a chanèl la si w poko abòne a chanèl la. Rete branche pou yon lòt videyo. Dina renmen nou anpil. Bye bye! Ciao!